Se pa moun vivan paske m pale nou nan batay nou ye la si nou pa pran men nou wè tèt di menm tèt di menm m toujou ap reprimandel map dil fòl konprann son ekip nou ye èske lap nan ekip nou oubyen l pap ladann ok e si tèt jan tèt diw lan si pa gon reflèks pwoteksyon Ayiti reveye ki fèl vire menn se koul wi fi an tap koupe a boutèy lan se chans li genyen. Lal vire menn epi se 3 dwèt venn koupe ou konprann malgre sa li konprann nesesite ok li konprann sak rive an wap wè pandanl kouche si m ta montre video eta bagay 100 lap kay doktè bagay epi ou konprann li vini vin fè tout preparatif yo avan paske se dans la souffrance que Dieu avertit ceux qu'il aime. Si nou pa vle rete nan liy nou ye an, prensip bakoulou baka, se prensip fò w trè gen disiplin nan pou w jere l. L ap fann ou. E lè w ladan li, ou pa ka adwat agoch, ou pa ka nan fanm, ou pa ka nan ti bouzen adwat, ou pa ka nan adwat, ou pa, ou gon jan pou w viv. Sinon se ou k ap premye viktim nan. M pa bezwen di w yon ekip kon monte pou fout yo sou prensip bakoulou baka. Sa vle di ke m tou di nou sa menm nou menm k avè m la, nou tou sou prensip bakoulou baka. Yeah. Sa pa ya. Sa vle di ke se nou fidèl. Gade yon pwoblèm. Wi mèt Makacho. Ok? Sa vle di ke nou klè. Se fòs ki de pwoteksyon an, se fòs pou goumen pou rive a libète an. Paske depi w nan fè devyasyon, ou wè tout moun renmen teknik Toussaint Louverture an, men Bakoulou pa ka pa jere a devyasyon. Se diplomasi k nan tout senbòl, nan tout lòbèy sa yo. E se sa k fè Toussaint fini kote l fini an. Si w bezwen wè tè pwomiz lan, fò w gen yon dimansyon Jozye, Yehoshua, Jozye, ou pa gen yon dimansyon Moyiz k ap vasiye. Wa fò w kanpe sou mòn Nebo, sou mòn sa, tou, y ap antere w la, gade tè pwomiz lan, w p ap rantre ladan l. Y ap fè w Tousen Louvèti, kòm w ap jwe a Lafrans, ou nan Lespay, ou nan Langletè, se woule m debò w ye, ou p ap ka antre nan endepandans lan, Desalin a fini l pou ou kòm bandi. Kòm nèg rektiliy. Li pa adwat agoch, sa l ap fè an li l ap okipe. Yon dimansyon koupe tèt boule kay. Epi se Desalin ki antre nan tè pwomiz lan li menm. Menm jan e Jozye ki te antre pa t Moyiz. Sa vle di istwa nou se istwa biblik li ye. Istwa nou se istwa sakre ki te dwe ekri nan yon liv ki 7 fwa pi sakre ke labib la. E jounen jodi a ke tout jèn konn verite sa a. Se li k pou preche lekòl. N ap pral chanje sistèm eskolè lan. N ap retire tout edikasyon loksidan ladan l.